Chache yon kote m pise la. Mwen bagay sivilize sa, te ka pise sou mwen. Se nenpòt nèg ala gen nèg ki ta pral grenn yo tout la yo pise. Chache yon ti kote la m pise. Oh. Sa bay lèv mwen an. Jenòm. Oh! Oh! Chè mèt! Kisa w fè la? Chè metrès! Rete! Chè mèt, m ap ba w manti mèt la, m tèlman pèdi nwit, m tèlman bat nay nan etidye. Kounye a la m wè m pèdi twòp nwit mèt la m vin fè yon ti dòmi la mwen menm. Tèlman m ap bat nay nan etidye. Ou bat nay se la anba sa ou vin dòmi? Epi mèt la ka di m pral kite dòmi mwen menm pou m al chita nan klas. Bon konn se repitasyon lekòl mwen w ap gaspiye. Antoulèka mèt la, ça ne me regarde pas. Ou konn sa w ap fè pou mwen la mèt la, se tanpri fè m kado sa. M resi jwenn nan chèche elèv Bondye. Waw! Cher maître, attendez. Je parle avec toi. Pale non, m ap tande w. Sa k pase ankò? Tanpri fè m kado 5 dola. E tan w bezwen 5 dola? Ah, mèt la ou ka fè m kado 5 dola mèt? Ou bezwen 5 dola? E pa mèt mwen ye? Wi mèt. Ok. M pa bay moun kòb mwen konsa. Kòm ou di m ou etidye, sa vle di depi yè swa w ap bat nay, pa vre? Depi yè swa, ah, mèt la m fè m ap bat nay m oblije vin dòmi la. Pa gen pwoblèm. E m pral poze w yon kesyon la, si w konnen li, ou gen 100 dola. Oh, mèt la m tou prè, m tou prè, m tou prè. M tou prè, je vous prête, je te prête, je. Ou pale twòp. 4 fwa 4. Oh! Mèt la ou mèt bay vag. Mèt la m poko rive nan nivo sa yo non mèt. Oh mèt ou ta tiye m chè mèt. Chè mèt m poko mèt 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 banm tab 1 pito. Tab 1 ou mèt banm tab 1 pito. Ou si w ap konn tab 1 an? Très sûr. Ok, pa gen pwoblèm. N ale la. Pa enmède l! Banm kanpe la pito. Pa enmède l! Ou gen 100 dola. Une fwa 1. Ya, une fwa 1. Isi yo anpil. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Èske n wè koze mesye?